How's everybody doing? So, m ap di alo a tout zanmi Facebook yo, YouTube, kèlkeswa kote ou ye, gade m. M ap di alo a ou menm. How's everybody doing? I hope so far so good. So today we just gonna talk about yon ti jan, yon ti practice nou pral bay, nou pral fè tou piti. Nou pral montre nou kèk jan ke endikatè yo mache, oubyen kòman pou ka ajoute yo pafwa. So, just very short, m pa vle konfize nou. De tanzantan, m ap pote kèk bagay pou nou. Se yon klas m ap ba nou gratis de tanzantan. Paske m gen anpil zanmi, anpil lòt moun ke m konnen, ki toujou mande m enfòmasyon sa yo, ki toujou ap di m de tanzantan, vini ak kèk enfòmasyon pou yo, paske sa m ap bay kominote a trè bon. So, yo byen kontan avèk sa. So, de tanzantan, m kreye yon ti tan, menm lòske m pa gen anpil tan vrèman. Se yon 5, 10 minit videyo m ka fè. Vini jis m kapab ba nou kèk ide. So, m ap salye nou tout k ap gade, kèlkeswa kote ou ye. Pa bliye, kòm mwen di nou, nou gen mesye Lamy Saint-Fleur ki osi ki fè menm travay nou fè a, e ki fè yon bèl travay nan kominote pa l la. So, m te ka di kominote ayisyen an an mo. So, li ofri opsyon, pa bliye, li di nou ale sou page li a, ou ka tape Lamy Saint-Fleur. Now, he's very good in that. M pral jis montre w sa, se lè w bezwen mete kèk endikatè. Pa bliye ke nou konn pale de MACD, nou pale de Bollinger Band, nou pale de Moving Average, nou pale de anpil endikatè. So, jodi a se just yon senp, senp, senp bagay m ap montre nou. Gen, m gon zanmi m, gen kèk nèg ki te pale avèk mwen, kèk medam ki te ban m enfòmasyon ki di m, lè pou mete endikatè yo, ki kote pou ale, kisa pou fè. Pa bliye, pa konsa pou nou fè bagay yo sou fòm klas yo, pou kapab byen konprann. But, m kapab ba w kèk practice pou mwen ki entèlijan, ka montre w, paske lè yon moun mande m yon bagay, mwen renmen bay enfòmasyon, mwen renmen ede. Men pa bliye, pran klas yo, menm jan gen anpil lòt moun ki pran klas yo. Si w vle pran klas sa, gen klas opsyon, klas trading ke m bay, kòman pou fè, gen klas opsyon Mister Lamy bay. So, gen anpil moun nan kominote a ki vle ede. Moun serye ki vle montre nou kòman pou nou envesti kòb nou, pou nou pa bezwen bay moun envesti pou nou. So, pa bliye, menm si lòske m ap montre nou sa yo, sa se just yon videyo ye an pasan. Men vrèman bagay yo se lè w pran klas, training, and then you do better. Now, endikatè yo, sa w gen pou fè, lè w ap mete yo. Pa bliye ke gen tout sa yo la, yo range sa yo la, se chart la, lè w al nan chart la premyèman. Epi w ap wè endikatè la, make endikatè. Nou yo they call them indicators. So, m pral ba nou, m pral montre nou sèlman 3 bagay sèlman. Se pa fè vrèman, vrèman short, paske m pa vle konplike ni confuse people. Now, indicators, w bezwen mete, pa egzanp, MACD. Pa bliye m te esplike yo, men m gen pou m vini ak kèk videyo. Konsa, ou kapab klik nan lòt videyo ki pale de MACD yo, ke m fè yo, ou ka konnen siyifikasyon yo, kòman pou ajoute yo, kòman, kisa yo vle di, kisa yo ye nan stock la. So, kounye a, sa k pase la devan nou la, nan Yahoo Finance, nou nan Yahoo Finance, so, nou gen yon Apple, se Apple Stock, kapab mete nenpòt stock, pou m te montre nou pou nou search la, si w mete. Jodi a, nou pa pale de sa, n ap jis pale endikatè yo, lè w bezwen ajoute endikatè la. Mwen jis montre kèk 3 ou 4 endikatè pou jis ajoute. Lè w ap ajoute yo, ou jis klik nan ou klik la ki make endikatè yo, w ap wè. Lè w ouvè Yahoo Finance, tape kèlkeswa konpani ou bezwen an. Tape, pa egzanp, ou bezwen Yahoo, tape Yahoo, ou bezwen Amazon, tape li, ou bezwen Google, tape li. So, pa bliye ou tape senbòl yo. Senp. Ou pa mete tout non, ou just tape yo, epi bon. La, ou pa bliye ke kounye a w ap gade la, Apple, w ap gade kounye a, pri Apple a se 75 a 52. W ap gade pwen 52. Ebyen, pwen 51. W ap gade, fò w pa bliye ke m toujou di market la, se toujou, se nan monte, se monte, desann. Jan w wè li la, w ap wè la, li desann, li monte. E sa se, jan m konn ap montre nou pafwa, se line, wi, line chart. Sa n ap gade la, se candle chart. So, ou wè, market la pa bliye jan m di w la, se toujou two ways or three ways sometimes. Se going up and going down, going up and going down, sometimes it goes sideways. So as you can see here, nan chart la la, w ap wè se la li up, and then it's going down, and it's going up here. Se mwen sa pi pou kapab wè. Li going, byen, wè si, li going, see, up here, going down, going up, going down, see, and going up here, it's going down, it's going up here, going down. So, si w ap gade market la la, nan sans li la, Kou m ka nan pale nou de trend, si w gade market la se nan trend li ye. Kòman li ye la, se nan uptrend li ye, paske si w gade Apple, li kounye la, jan li ye la, li vrèman se monte li ye la. Sa vle di ke market la, lè w envesti kòb ou, li toujou pi bon, ou envesti lajan ou, so, li pi bon paske valè market la pran, men konpayi la pran, man kòb ou ap gen plis valè. Se nan sans sa ke w wè, depi lè Apple kòmanse la, se si n ap gade nan mwa sa yo, se sa n ap gade depi desanm la, desanm 2022, wè li, se lè a vini, wè se monte, si w ap gade la depi desanm, 30 desanm 22 jiska me la, so wè, se li nan uptrend, wè, pa pèdi kòb ou, wè, sitou lè w nan bon konpayi, wè, se yon uptrend sa ye. So, market la kontinye monte, paske the more value konpayi a pran, se the more value tou kòb ou ap fè. Sa vle di lajan ou ap monte, jan ou konnen pou l monte. Vrèman wo. So, kounye a, so, se pa sa n ap pale sèlman kounye a, m ap jis montre w endikatè. So, endikatè a la, si w bezwen mete yon endikatè, se a, fò nou vini sou lòt videyo pou mwen pale w de lè w fin mete endikatè, pou kisa w mete yo e kisa w ap chache, si se pou fè yon trade, market la lè l going up pou achte oubyen lè li ba pou achte. So, endikatè yo gen siyifikasyon yo. M ap just montre w sèlman kòman w ajoute yo. So, pa bliye ke sa se endikatè la. Pa egzanp, mwen montre w twa bagay sèlman. Oubyen kat, kisa w. Pa egzanp, si w bezwen mete MACD a, pa bezwen toujou pale MACD a. MACD a, kisa l vle di? Se de liy ki genyen, the MACD line and the other line. So, when MACD line cross the other line, that means stock la gen pou up. So, m te pale nou de sa deja. Sa vle di ke gen de liy. Lè w bezwen met MACD a, w jis tape nan endikatè a la, ou klike nan endikatè. Epi w wè yon search bar ki vini. Epi la, si w konn MACD a, w jis wè l parèt. Men si w pa vle, ou kapab tape l. Ou kapab mete MACD, MACD. Men l deja la. Se si w pa konnen. Si w pa bezwen, jis wè l la. Gade, ou gade MACD. Si w pa konnen, ou jis tape MACD. Epi kounye a w klik. Gade. Epi sa yo, se pa gen sa ki rele MACD line, sa se de liy ou pral an afè avèk li, ou pral an afè MACD line la, epi signal line. So, si w klik, ou ka chanje MACD line la jan w vle, ou ka mete sa an wouj, ou ka mete sa menm an green, mete signal line an wouj. Si w vle chanje, paske avè yo pral an afè. So, si MACD line la pa sou tèt, li pa gen pou boule, si signal la pase, li pral wouj. So, mete koulè ke ou vle diferansye a pou bullish e then pou bearish. Pa bliye, m di stock market la gen de bagay, bullish and bearish. Ou klik save. So, w ap gade se anba, yo sanse anba, mete yo. W ap gade kounye la, MACD line la, see, is on top here. A chak fwa ke MACD line la cross, w ap wè la, nan liy nan, and the stock going up. And then la, tou wè lè l fè yon ti desann, ou wè MACD a la, vè la, paske w ap gade MACD la, se li ki vè la, ki pase anlè. Gade la, stock la going up. Se lè sa w achte, so sa pa vini, se jis, m pa pale de esplikasyon paske jodi a la, jis ap pale de endikatè pou nou ajoute. W ap wè sèlman, kounye an, the signal line cross over, when the stock market going down. Then now, ou wè, vè la ki se MACD line la ki cross over, when the stock going. So, n ap vin sou sa ankò, pa bezwen, se pa sa n ap pale, nou jis ap montre w kòman pou ajoute, paske moun ki t ap swiv klas yo, oubyen moun ki te swiv videyo sa, yo konnen de kisa m ap di a. So, m jis ap montre w kòman mwen ajoute yo jodi a. Se la sou Yahoo Finance, ou tape konpayi ke w bezwen an. Ou bezwen mete MACD line la, just tape li, endikatè, paske sa ki rele endikatè la, epi link up here, two lines. Now, m ap montre w lòt link, bagay ke w bezwen mete. Si pa egzanp, ou bezwen mete moving average, m ap montre w kòman pou mete 20 and 40. Pa bliye 20 and 40, m toujou pale se pou midterm, pa egzanp, sa w fè in 50, 150, gen tout sa yo. Pa egzanp, mete 20 and 50, just klik nan endikatè, ou klik nan moving average. Li deja la. Ou klik, ou wè l pale de 20s. Pa bliye se pa 50 n ap fè, se 20. Chèche nimewo a, se 20, an vle di 20. E 20, ou ka mete koulè ke w vle diferansye. Pa bliye ke ti piti number a, se anlè gwo number a, nou va pale de 20 and the 40. So, si w bezwen fè diferansye, nou mete koulè ke m renmen, nou va mete vè la, 20 an, nou, koulè vè, chanje l pou vè, ou mete C. Otomatikman, wè, ale sou chat la. Èske nou wè li? La. So, kounye a ou bezwen mete lòt 40 a nan endikatè. And then now, ou klike nan moving average. Ou klike nan moving average, ou mete 40, which is 40. Kounye a ou ka diferansye l, paske wè, lè sou anlè 40 la, lè sou chat la, ou ka konnen lè market la bullish, or bearish, lè l ap monte, li desann, ou mete, ou chanje koulè, ou mete l an wouj. Ou mete sa ki pa bon, sa ki bearish la, ou mete l an wouj menm. Mete l an wouj, se otomatikman, wè, se good midterm bearish, se nan moman short term, te kapab konn sa. Ready? Sa di, Apple is totally bullish. Non plis MACD a fè travay li. Epi w ap gade kounye a, 20 an ki se number a, ki se midterm nan, pa non, sa pa rele long term, paske long term nan se lòske w mete 50, 150, 200. So nan midterm nan, se 20 and 40. So nan midterm nan, market la vrèman bullish. Sa vle di ke, pa bliye, pi piti number a, sipoze gwo number a. Sa vle di ke 20 an ki se green nan, ki se vè la, sou 40 la, ki se wouj la. Se bullish. Se kon bullish momentum. See? Now, dènye bagay mwen montre w, pou nou fini, paske gen anpil bagay, m pa ka ba nou tout bagay yo, paske m ap brouye tèt nou, men pa bliye gen klas, bon bagay, ki ap bon bagay. M pral mete yon lòt bagay pou se Bollinger Band. Bollinger Band se montre w ki lè overbought and oversold. So, sa w fè, kounye a, ou klike nan endikatè, ou chache Bollinger Band, wè, li deja la. Si w pa vle, ou te tape l. Whatever sa w bezwen, si w pa wè l, paske kan gen, paske sa w ap wè, sa ba la yo, wè l, tout sa yo se endikatè yo ye. Pa depann de sa w bezwen. Tape Bollinger Band, it's already been there, ou just click. Ka kite koulè w jan w vle, si w vle mete koulè sa, menm jan m ta di w la, an ble, ou dwe mete Bollinger Band ou kite an jòn, se otomatikman wè, son Bollinger Band la byen, m te di w, paske sa l ap montre nou la, pa sou lòt endikatè, paske sa m te fè deja nan klas avè nou deja, ke m te montre nou nan lòt videyo, so m jis ap montre nou endikatè sa m te fè. So, pa egzanp, w ap gade Bollinger Band nan, pa bliye m te pale nan videyo m fè deja yo, m pale de MACD, crossover, epi nou pale de 20 and 40, ti piti a sou gwo number a, ki se midterm, or short term, te ka tou vrèman di midterm, and then also, m pale de Bollinger Band ki reprezante overbought, oversold. So, kounye a la, w ap gade wè, la a, se yon 5, se yon gwo 5. Otomatikman, sa m te konn di nou, te konn di depi candle la rete nan mitan, oubyen anndan 5 la, round nan, sa vle di ke li bon nan moman. Men osito ke tèt candle la soti nan 5 la, jan w kapab wè la, soti, konnen li overbought. Si w ap gade wè ki kote li overbought la, si w konnen, si w entelijan, w ap wè la. Se candle la vle soti la, tèt candle la, wè, soti la. Li la, moman sa, nan dat sa, se 6 fevriye, so stock la te overbought. Sa vle di, osito ke w wè l overbought, pa bliye ke li pral desann back. Sa w wè la, li vin desann. Se overbought, tèt la soti. Ou gade la, tou l overbought. Bon, sa soti. Overbought. Chak bò. Oversold li menm, m pa kwè se kon kote pou oversold, men li move. Bon. La, li te prèske oversold tou, men la, oversold. Sa vle di, depi oversold, sa vle di, it's gonna go up. Gade, candle la soti anba, it's going up. So, bouche tèt nou twòp. So, review ti videyo sa, epi sa ap ede nou anpil. Se te Harry. Harry toujou la pou pote bon bagay pou nou. Pa bliye, tcheke avèk Mister Lamy Saint-Fleur. Tape non sa. M ap ba nou tout bon Ayisyen k ap fè bon travay nan kominote a. Ale sou chanèl li a. Klik. W ap wè sa l ap fè. And then, si w bezwen fè opsyon, he's the right guy. Now, guys, thank you for been watching. This is Harry. So, m la pou nou. Klik nan link mwen yo, nan klas m fè a. Just take the class also. Share videyo yo, swa nan Facebook, swa nan YouTube. Di a lòt moun. Paske pa bliye ke tout lòt moun wè nan kominote k ap di w, lòt moun ayisyen k ap bay lòt bagay k ap di ke w al fè anpil kòb, w al fè, si w pa pran klas, si w pa ansenye, ap pale w tenten. Pa janm gen yon bagay ke w ap fè si w pa edike, si w pa chache konnen moun k ap fè. Paske stock market la se yon risk. So step by step, but you got to be educate yourself. See you. So busy, take care. Bye. See you. Bye.